A, gad kijan yo vòlè yon bebe. Bebe a fèt fèt. Li poko menm gen 2 zèdtan depi l fèt. Ebyen yo vòlè bebe a mezanmi. Ret nan videyo sa pou m ba w tout detay yo. Bonjou e bonswa tout entènèt la. Nòmalman, pandan Dominikèn nan apèn fin akouche, pou m di w bagay sa fèt an Repiblik Dominikèn, li fèt nan yon lopital menm anpil Ayisyen an Repiblik Dominikèn konn ale ki rele Maternidad Lorenzo en Los Mina, yon ti lopital bebe. Pandan bebe a gen kèlke è de tan pandan l fin fèt, epi gon w madanm ki degize l kòmsi se enfimyè. Alò, nou pa konnen èske l se yon vrè enfimyè oubyen èske se degizman, se konsa l te chwazi abiye pou l al vòlè bebe a. Ebyen, sa ke li menm li fè, touswit, li antre, li kòmanse ap tcheke, li pa al dirèk sou bebe a, li kòmanse ap tcheke, l ap tcheke, l ap tcheke. Epi apre li fin tcheke de twa bebe, li fè kòmsi se vaksen li t ap bay oubyen li t ap tcheke sante bebe yo. Ebyen lè l rive sou bebe ki fèt fèt la, annik pap li met men sou li, li ale avè l lendi 23 janvye 2023 sa a. Sa vle di ke li kite ni manman ni papa nan dezesperasyon ap kriye, dòmi atè nan lopital, lòt fanmi k ap dòmi deyò, pa gen espas. E pou m ka di w, se manman an trè jèn, se t ap dezyèm pitit li, kote ke tifi a gen 20 tan, epi papa li menm se yon jèn papa tou ki gen 21 lane. Bon, bagay la vrèman tris, men nouvèl ki fèk sot tonbe la, yo fè konnen ke yo jwenn bebe an, yo jwenn li an bon sante, e yo jwenn moun ki swadizan ta sispèk vòlè bebe a. E sa k fè n ap di w, e fèt atansyon, fèt atansyon avèk lopital ou pral pote madanm ou al akouche. Ou menm ki fi, fèt atansyon a lopital w ap frekante, kote ke ou pral akouche lè ke ou gwo vant. Paske aktyèlman la, gen de seri de biznis sou entènèt lan, moun k ap vòlè timoun, moun k ap vann timoun, sa vle di ke se ou menm ki pou pran prekosyon de kote w ap mete pye w. Mèsi e pa.